Bon, pandan se tan, bout pou yo te adere avèk katolik la, li rete katolik. Men tout lòt sa ki te sòti yo, au fur et à mesure, divizyon ap fèt, yo pral kreye lòt denominasyon, Temwen Jewova, Advantis, tout se ansanm lan fè pwotestan. E konprann yo se de pwotestan. Kont kisa y ap pwoteste a? Petèt sèlman kont sen yo, Manman Mari a. Men apre sa, yo gen menm pratik, tout lòt pratik, konprann ki similè. E konprann ki katolik ap fè yo similè ansanm avèk yo. Yo sèlman pwoteste kont yon sèl bagay. Konprann kont adorasyon sen an, Manman Mari sèlman. Apre sa, e menm bagay la. Si pa gen katolik, pa ta gen pwotestan. Se sa, presizyon sa m te pote pou yon kretyen ki panse ke se pa kretyen ki te patisipe fè nou an esklavaj, se te katolik. Sa se yon betiz li ye, pa di l ankò. Se sa m di w la? Ok. M ap vin sou ou. Men Erika. Se moun sa yo ki kòmanse avèk sa. Donk, yo kontinye avèk li. Se yo menm ki plizyè fwa voye dè misyonè vin an Ayiti, dè misyonè katolik, mete avèk Leta, mete avèk tout moun, nan lide pou yo derasinen vodou a, paske yo konnen si yo kite vodou sa, pèp sa konnen l ap montre pitit li, pèp sa ap vin yon pèp dyab sou latè. Ou konn sa mo dyab la vle di deja. Pèp sa t ap vin yon pèp dyab sou latè. E se yon pèp mistik li ye deja. Yo pa t ap ka kenbe pèp sa, pa t ap ka gen lòt pisans pase yo. Yo vle fè si ke bagay sa, seremoni Bwa Kayiman sa, yo te fè a, ki te pèmèt yo chase gran ame sa yo, 3 ame. Bagay sa, rityèl sa, fò n fè si ke nou fè yo rayi l. E yo reyisi pa mwayen legliz, yo kraze sèvèl pèp la de jenerasyon an jenerasyon. Yon pèp ki resevwa yon edikasyon kretyèn de jenerasyon an jenerasyon, jodi a la, rezilta ke n ap viv la la, kiyès ki responsab li? Yo fè 2 kanpay, alò yo fè plizyè kanpay de rejete. Yo mennen misyonè mache tiye tout moun yo konnen vodouyizan. Si moun nan lekòl, nan lekòl katolik la, y ap fè l espyone paran l, èske w wè paran w fè rityèl vodou? Wi. Epi l di wi, y ale kay paran l. Masak. Se yon fason pou yo fini avèk rityèl sa. Men malerezman, moun ki ayisyen menm jan avèk nou, yo gen, yo t ap pran nan kou a, ou konprann, yo tèlman vin kretyen, yo vin pi kretyen pase mèt krisyanis yo, fondatè krisyanis yo. Yo p ap fè rechèch nan anyen, yo vin konsèvatè pa ekselans de ideyoloji a. Jodi a la, Vodouyizan pa t janm te, malgre de kanpay de rejè te tiye, trake moun vodouyizan nan tout mòn, mache nan tout pwovens, moun ba yo bwa kale. Konbyen fwa, konbyen fwa ou tande vodouyizan reyini, anvan pou yo deside remèt yo sa? Non. Paske vodou a se yon mòd de vi li ye. Vodouyizan ou konn pi toleran ou konn pase moun sa yo. Paske vodouyizan nou p ap mennen w, nou p ap mennen w nan syèl. Pwoblèm frè nou yo genyen, frè ayisyen, ayisyèn nou yo genyen ki fè yo pa vle kesyone kwayans sa, se esperans lan. Yo pa vle pèdi esperans yo. Yo ba yo esperans e yo byen pran yo. Yo ba yo esperans pou al nan syèl, pou ap resisite. Manti. Pa gen rezireksyon. Manti. Di yo, di yo mwen di manti. Ok, pa gen rezireksyon. Gen reyenkarnasyon. Al chache konn sa reyenkarnasyon. Sa ka rive. Se pa premye fwa w vin sou latè. Jodi a la, ou se yon espri, ou nan yon kò. Paran w rele kò sa Neelika. Men nan vi pase w, 50 an de sela, petèt ou te nan, ou te gen yon lòt kò, ou te nan yon lòt fanmi, lòt fanmi sa te, ou konprann, petèt te rele w Roselor. Ok? Gen reyenkarnasyon. Sa gen rezireksyon, gen reyenkarnasyon. E ou kwè se le ka pou tout moun sou latè. Nan sans sa, gen anpil moun ki te choke pa rapò avèk chwa sa ou fè a, paske pa souvan nou toujou jwenn gen de moun ki kite legliz, se, men ou souvan ou wè kòmsi yo jis kite l, men yo pa vin yon vodouyizan pratikan jan ou ye a. Donk, ou konprann ke chwa sa a, li te choke anpil moun, nou pa konnen si se pa fot konesans oubyen Ayisyen nan nati li, nou konnen kòman sa ye, kòman yo toujou renmen gen yon mo à dire. Nan sans sa, kisa ou kapab di ansanm de moun sa yo ki te choke pa desizyon ou pran? Sa m ka di moun sa yo, bay tèt nou yon chans. Se moun nou ye, nou rele moun. Nou gen menm fakilte avèk moun k ap pase ideyoloji sa nan tèt nou yo. Nou gen menm fakilte avèk yo. Nou rele moun, yo rele moun. Nou gen de je, yo gen l tou. Nou gen de tou nen, yo gen l tou. Nou gen de sèvo, yo gen l tou. Nou gen de ponyèt, de pye, nou gen kè, nou gen brain, yo gen l tou. Bay tèt nou yon chans, sispann obeyi kwè san konprann, sispann obeyi san konprann. Lè anndan w ap pale avè w, pa konsidere l, konprann, tankou dyab sa yo se betiz. Pa di, lè w tande yon vwa ap di w, kèt, ou kwè tèl bagay, ou kwè tèl bagay. Pa di dyab k ap tante w, sa yo se betiz, dyab pa yon pèsòn. Bay tèt ou yon chans, lè anndan w pale, e lè anndan w pale, fè swivi a a leksteryè, al fè rechèch sou sa anndan w di w la. Bay tèt ou yon chans, tonnè. E talè a tou, ou sot di nou ke malerezman legliz reyisi nan misyon li genyen e legliz pa janm di w pou konnen kiyès pou ye. E nou konprann tou ke talè a ou te pale de edikasyon, wi, nou resevwa yon edikasyon kretyèn ki dewoute Ayisyen de jenerasyon an jenerasyon.